Salut, yon ti story time. Yon ti istwa tou piti. Yon ti istwa sa k te rive m lè m te ann Ayiti. Ti moun, lè m te ann Ayiti, m te tèlman sou moun, m te tèlman foul mèt. Se grav. Kisa k te rive m? M gen yon kouzin mwen. Kounye a la, kouzin mwen te pral chèche yon inifòm nan kouti. Kounye a la, li di mwen al avè l. Kounye a m di m prale ansanm avè l. Epi nou ale. Men, gen yon kote nou te konn ale, nou te konn al fè manje pou mesye a, tou sa. Nou toujou al lakay yo. Yon pakèt timoun, nou te konn ale lakay. Ou konnen lè w Ayiti. Epi kounye a la, men mesye a li menm, li se yon moun ki konn fè remèd pou moun. Epi kounye a la, m te tèlman foul mèt. Epi kounye a nou ta prale, mwen avèk kouzin mwen. Kouzin mwen di, Yvenie, nou pa prale kay mesye a non. Li di, ou konn, petèt gen dwa, mesye a gen dwa okipe, ap fè remèd, tou sa. E nou p ap pase. M di, non, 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 fò nou pase. M cho nan kò kouzin mwen pou nou pase. Kounye a la lè pase pitit, kounye a m ap rele entèl, entèl, entèl. Mesye a pa janm sòti. Kounye a lè m wè l pa janm sòti, kounye a m di ki sa w ap fè w fou an? Fò w sòti. Sòti pou w sòti. Eskize m wi. M di fò w sòti. Kounye a mesye pa janm sòti. Kounye a la epi mwen avèk kouzin mwen an. E lè nou gade. Epi, e mwen m avèk kouzin mwen an, nou ale. Epi kounye a, epi lè n gade dèyè, nou wè mesye a boup li ouvè pòt la, li kouri dèyè nou. Ah! M di, pye m sa m te manje pa t ba w. Kouri, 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 kouri. Epi kouzin mwen al kache yon kote. M pa menm wè kot kouzin mwen al kache. Men m al kache nan twalèt. Epi kouzin mwen gentan file lakay. Epi kouzin mwen gentan rive lakay. Ey, monchè, kè m cho! Epi mesye a menm rive lakay la, l ale. Nan li, kouzin mwen menm al kache anba kabòt. Si w ap koute, si w ap gad videyo sa, men ou menm w ap chonje. Ay, kounye a la, kouzin mwen al kache anba kabann. Epi kounye a la, epi mesye a lè l rive lakay la, li di, wè, si m pa t konn timoun yo, timoun ou yo, konsa l di manman kouzin mwen an, li di, si w wè m pa t konn timoun ou yo, m t ap fè yo tounen yon ti kabrit. Bon, sitou pou Youvni menm. E li menm menm ki t ap fè tounen yon ti kabrit. Mezanmi, m pè! M gon lòt ti story time m ap pote pou nou. Sa k te rive m. Kòmsi m te tèlman yon timoun ki te tèlman an foul mèt osi. M te an foul mèt, m te cho. M pa ka ri non. On ti dezyèm bot story time. Sa k te rive m ankò. M ap pote l pou nou.